Lavi sa w wè la, w ap chèche, epi se move atak w ap jwenn senpleman. Jezi! Non, pou te m rive kote Ti Ken nan, paske sa Ti Ken fè m lan, se nòmal si m wè frè l la, pou m rakonte kisa k pase. Mwen m sezi wè pastè sa papa. M poko wè pastè sou moun konsa. Konprann? Lè a wè m nan lari m ap mache, li rele m. Li rele m lè m konn se yon pawòl serye l ap di m. O, e, l ap vin repwoche m, di l te ban m se isi, l te ban m se laba, o m engra, l ap vin lonje dwèt nan figi m menn. M achte kleren m bay sa yo. Pou m wè si m al bwè ti gwòg mwen al zanmi m menn. M oblije flank miche kout kleren menn pase m wè son bon e tchwe pou m te tchwe miche nèt menn se paske m pa t mache anfòm menn. Chen an palan ban m wè m gon tèt nan diskisyon la ban m wè si m ka verifye papye yo. Konprann? Papye sa son papye e. Sa kap fèt la zanmi pam? Sa nou ka fè la menm? Prese menm. Ou pa voye m ba ou ankò non. Ah nou pa renmen non menn. Map plenyen m di m pa tande w m di ou konnen bagay yo cho. E peyi ap bay pwoblèm menn. M panse se jete w gentan jete w la wi menn. Non, ou konnen m te fè yon ti degaje al met kèlke jou travay, ou konprann? Bon m t al degaje mwen kanmenm. Men kòman bagay yo ye menm? Kòman bagay yo ye? Ou konnen nou t ap pale de yon sijè, yon bagay. Ou konnen, lè w gen moun lòt bò k ap regle ti bagay pou ou, ou konnen, ou konnen Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. M panse w te ka jete w sou mwen la san m pa konnen menm. Bon, bagay yo mache. E vre menm? Ou ye la matant mwen rele m. Monchè m vrèman kontan. Malgre nou se de bon patnè vre, ou prale kite m, sa vrèman touche m, sa fè m mal menn. Men m vrèman kontan paske peyi a vrèman. Pou m konsève l ye byen pase depi w tande w nan diskisyon apa. Fò w chache papye w pou mete ajou pou nenpòt lè. E ta gen yon diskisyon epi w al lapolis bagay sa yo, al nan jij depè epi ou konnen kòman pou jere afè tè sa yo apa pase. Bagay sa m wè misye ap jwe wòl, m wè misye ap jwe la se pa yon wòl ki bon, ki bon wòl antanke yon pastè vòlè. M gen pou m kwaze a misye menn. Ya, papye tè sa, m ap jere l la. Konn sa m pral fè avè l. Konprann? Se mwen pou m konsève papye tè sa papa. Ok, m fin pran papye pou m bezwen an, ban m depoze rès papye sa yo la. Ti ken fi pete je m ake dlo kleren lan mesye. Non, koute m al lakay li wi. Pase si m jwenn frè l la, m a rakonte sa k pase. Ticket! Ticket! Konprann? Ki moun k ap rele m nan? M pa achte kredi m tande moun ap rele m gad yon koze mesye. Fè wòl ou tande m pa dwe moun isi non mwen. Konprann? Antouka m tande yon moun ap rele m. Konprann? Mwen menm zanmi m isi se granmèt sa m gen ki zanmi m. Konprann? E al aranje l la m met kèk grenn nan m tande epi pou m al kot moun nan asi. Asire w pase lè m rive patnè m fò m konn ki moun ye antre la. M gen pou m ale kot moun nan pou m konn tis Corolla. Epi pou m konnen lè m rive kot moun nan pou m konn sa moun nan ap di m pou m konnen ki moun ye. Tiken! Tiken! E frè w la pa la? Ki frè sa? Si frè w la pa la, m wap mande m ki frè sa? M pa konn frè sa byen. Bon nou menm pastè sa yo nou menm, nou pa respekte moun menm non men. Ay ki pa respekte la? Sa w fè a ou Genlè son pongongon ye menm. Ou fitiye m a dlo kleren an wi. Gadon tenten mesye. M jis lakay mwen nèg la rele m li fè m soti lap vin mande m pou frè m. Gadon tenten mesye. Men. Se lanmò k nan je w, pale m byen non. Wi lanmò nan je m. Pou te mouri nan levanjil ta mouri deyò a wi. Lè fini ou menm son moun m pa ka konprann. Le sèl konsèy map ba ou menn, wè peyi dayiti, peyi dayiti pa peyi etranje menn. Lè w rive, pa konplekse. Nenpòt sa w jwenn, fè l. Pase travay se libète menn. Pase peyi blan, w ap peye taks, w ap peye tout bagay nèt. Pa konplekse menn. Degaje w pou wè sa w ka fè. Epi pa fè moun mal. Ou wè nan lavi a, depi w tout sa w fè, w fè l byen, w ap reyisi. Bondye ap beni w. Pa janm fè moun mal ditou, ditou, ditou. Toujou, tout sa w ap fè, fè l avèk pwòp konviksyon w. M kontan anpil pou konsèy yo ban mwen an. Paske depi w jwenn nan peyi blan vre, se akselere travay, rete kwè nan travay, nan tèt ou. Epi gen de jan de zanmi pou m pa fè bon. M vrèman kontan pou konsèy la w ban mwen an. Chè zanmi pa m, m pa gen anyen, m pa mache anyen la non baz. Ni mwen menm tou konnen jan bagay yo konplike pou nou pa bò isit, m pa gen anyen m ba ou non men. Anben baz mwen gade, ou konnen m te jwenn kèlke jou travay, matant mwen pa t konnen si m te jwenn jou travay e m pa t janm di l sa tou. Li te voye yon ti kòb pou mwen, monchè, men m ap ba w ti bagay, jere sa, jere tèt ou a sa, menm pou 2 jou l ap rete w byen kanmenm. Se pa pou m ta pran non men. Non, pa gen pwoblèm paske mwen menm ki ou pou ta pou ban mwen men ou konn jan sitiyasyon bagay yo ye. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, ou konnen matant mwen pa t konnen si m ap jwenn degraje epi li di m pa t nan anyen, li te voye ti kòb la pou mwen. Bon. Antouka men, m kwè sa w fè pou mwen la, e pa mwen k ap remèt ou sa, men Bondye ap remèt ou sa. Pa gen pwoblèm zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Anpil, anpil respè zanmi pa m. Pote w byen men. M kwè ou p ap janm lage patnè w, w ap toujou sonje patnè w men monchè. Patnè m sonje w m pa gen lòt nèg ankò pou m al rele menn, men m kwè yon jou Bondye ap fè nou rankontre. Anben, anpil respè gade. Kote w ye zanmi pa m. E toujou pran lari a paske ou ka jwenn ti aktivite nan lari a. Pa dekouraje, pa ret chita lakay, ou va konprann paske lari a ou ka jwenn ti aktivite wi. Wi, m pap ret chita. Paske moun, depi w ap chache w ap twouve kòt moun la. Wi, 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 wi. Enterese pran lari a defwa. Paske. Dakò zanmi m, an pa ale non frè pa m. Anben, ok, ok. Monchè m kwè Bondye ap. Men m pa ka konprann ou. Fè m konprann ou non. Kòman? Lè sa ou menm, ou pa yon moun yon bagay, ou fè Bondye baw pou bay moun, wap mache fè fèzè kont, di ou se isi wap vin repwoche m kounya m lakay m wap vin rele m, wap vin fè pale anpil, se yon malfektè ou ye. Wap vin mande m pou frè m. Se yon malfektè ou ye. Ah bon bon, jodi a dènye jou tande mèt la, m tande se levanjil, nou pa pran nan bal, bagay sa yo, map konnen. Ebyen ok. Oh! Vakabon ke vous êtes. Vakabon ke vous êtes. Ou pap janm fè fout. Sanzave. Ey pastè. Merde. Kèt mesye sak gen la sak gen mesye sak pase konsa mesye epa se pastè devan pòt kay mwen mesye kiyès moun ki fè aksyon sa mesye mesye epa lòt nèg pou fè se ti grenn pou fè aksyon mesye. Yo, ban m di w byen, ou byen konnen m pa gen bèl lè ansanm avè w. Ou wè, m wè aksyon ki fèt devan kay la, se ou ki pou fè l, pa lòt moun pou fè l. Paske ban m di w byen, ou wè mwen menm, m pa pouse kò m la. Paske mwen m pa wè nan pèsonn. Paske ou menm se yon ti frè m te konsidere anpil. Ou wè kounye a la, m fini avè w menm. M fini avè w menm. Yo, ban m di w yon bagay byen. Sa, jodi a, sa fini pou misye. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè, menm lè yon pastè ki te landjèz ki te bon, se pa t gen mil dòk te tire nèg la la. E sitou ankò devan pòt kay, devan pòt kay mwen ankò, tire misye. Yo, ou wè, ou wè, ou wè, mwen menm. Bagay sa fè m sezi frè. Wè mwen an verite mesye mwen bagay mwen sezi mesye. Wè m kite m kite bagay mwen male mesye. Ey, pa vin radote devan m, se pat frè m ou ye.